Vwala, e zanmi entènot, jodi a ankò yon fwa, e nou twouve nou nan tèt kanal la. E nou konnen kanal Masak li menm depi apre priz, e kote ke nou genyen yon sistèm dirigasyon ke n ap fè nan tèt kanal Masak nan 16 jou sila yo. Anpil lapli k ap tonbe nan Wanament, kote ke gen travay ki pou te fèt ki pa kontinye fèt. Nou pale w de travay e grabonaj ki gen pou fèt an amon, nan espas kote n ap gade la a, e jiskaske nou rive nan 10 mèt lineyè, genyen e travay e gabyonaj lan li menm ki pou fèt. Si n ap gade, e nou wè lapli ki tonbe a li menm li pa twò e deranje rivyè a, sof ke sinon rivyè a ki monte an volim, gen yon kantite dlo anplis k ap pase, men rivyè a pa vrèman an kri. Ebyen, zanmi entènot, jodi a la nou vini pou nou fè w viv kijan e aktivite yo menm yo ye e nan maten an, kijan kanal la li menm li leve, nou wè se dlo a li menm ki ap pase pezibleman. Se dlo a li menm ki ap pase pezibleman nan tèt kanal la. E nou wè dlo a li menm k ap dirije nan Repiblik Dominikèn nan. Nou konnen Repiblik Dominikèn avèk Luis Abinader li menm ki ankò yon fwa repran yon lòt manda nan Repiblik Dominikèn nan, ki te dekrete pèmanans avèk Ayisyen yo sou dosye dlo a, ebyen, dlo a li menm, li fè chimen l, li fè chimen l nòmalman. Dlo a fè chimen l nòmalman. Men tou Abinader la li menm, li reyeli pou yon lòt manda ankò an Repiblik Dominikèn, kote ke nou konnen Abinader li menm ki pa fin pran plezi avèk Ayisyen yo, li pa fin pran plezi avèk Ayisyen yo. Ebyen, zanmi entènot, jodi a la, nou la pou n fè w viv kijan tèt kanal la li menm li leve, nou wè se dlo a k ap ale, pa gen e kantite moun ki konn vini dabitid yo, yo menm yo pa la. E pa gen kantite moun sa yo menm ki la, nou wè. E genyen lapli li menm ki te tonbe yè swa e di kote de Wanament, ki te fè anviwon yon jounen ap tonbe di kote de Wanament, padon, e ki kreye kèlke plakèt dlo, jan n ap gade a la, nou ka wè plizyè plakèt dlo nan wout yo. E sa vini koz sikilasyon an li menm li pa twò favorab pou vini nan tèt kanal la, sitou nou konnen akoz de wout la li menm ki pa vrèman byen fèt, e se yon wout an tè bati, e depi lapli tonbe nou konnen kisa ke li kreye nan wout rivyè Maribawou. Ebyen, zanmi entènot, nou la n ap kontinye fè w viv, n ap gade dlo a li menm ki monte sèy la avèk yon grand fasilite. Avèk ki fasilite dlo a li menm li monte sèy la, sè ke travay kanal la li menm, depi yon sèten tan ki ap byen mache, ki ap byen mache la, e nou konnen ke dyaspora li menm ki te envesti anpil, ki envesti anpil nan kanal Dinite sa, ebyen jodi a la m panse ke ou menm ki nan dyaspora ki toujou ap swiv medya pa w la, w ap gade, w ap wè ke travay ou a, ke kòb ou menm ou te envesti nan Maribawou, ebyen li menm li kapab kontinye ap sèvi popilasyon an. Yon popilasyon li menm ki te swaf dlo, yon popilasyon ki te bezwen manje, yon popilasyon ki bezwen retire vant li sou kont Repiblik Dominikèn, ebyen ou gen chans patisipe nan sa ki rele yon eksplozyon agrikòl ki kòmanse nan Wanament, zanmi entènot. Ebyen jodi a la nou nan tèt kanal la, la n ap fè w gade ansanm avè nou kijan dlo a li menm li kontinye ap rale nan reyalizasyon travay kanal priz kanal Masak. E nou konnen tou gen travay yo menm ki sipoze kontinye, lè mwen di sipoze kontinye, nou pale w tankou travay grabyon ki gen pou fèt, nou konnen genyen volan an li menm ki te gate nan pèl la, nan tèt kanal la, nou konnen volan an, premye vàn nan li menm dlo a te kraze l, ebyen jodi a la, nou konnen se yon travay ki pou refèt ankò. Nou konnen se yon travay ki pou refèt ankò, kote ke dlo a li menm li te kraze vàn, li te kraze vàn, premye vàn ki nan tèt kanal la, vàn ki te konn itilize pou. pou enpeche dlo a li menm antre nan basen sediman an. Ebyen, lè rivyè a li menm li te desann fwa pase, tout moun nan t ap swiv ki volim dlo ke rivyè sa li menm li te pote, ebyen vàn sa li menm li te oblije pa t ka sipòte presyon dlo a, e presyon dlo a ki te fè fòs sou li, ebyen li te fè vàn sa li menm chache wout li. Ebyen zanmi entènot, tout travay sa yo yo menm se travay ki yo menm gen pou kontinye nan tèt kanal larivyè Masak la. Nou konnen se yon travay ki rete anpil pou fèt, tankou nan wout agrikòl yo, nan pon, nan dalo e nan kanal segondè, kanal tèsyè yo. Gen anpil travay ki yo menm rete pou fèt. Ou menm ki nan dyaspora ki konn abitye e sipòte kanal la, n ap toujou mande w e nan bòn volonte w toujou sipòte kanal la, paske pa t ap gen kanal la si ou menm avèk ay tout ayisyen yo nou pa t fè sa ki rele yon tèt kole. Si tout ayisyen yo menm pa t mete tèt yo ansanm jodi a la, m pa kwè kanal Masak la li menm li t ap sa l ye jounen jodi a. N ap gade nou wè se bèl dlo, se bèl dlo e nou raple w ke lapli te fè plis ke 24 è e li menm li t ap tonbe sou vil Wanament malgre se pa t twò gran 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 lapli men lapli a kanmenm te fè 24 è e l ap tonbe nan Wanament. Ebyen zanmi entènot jodi a la si w ap swiv avè nou w ap wè pa gen twòp anpil moun, nou poko wè biwo komite a li menm li ouvri, nou egzakteman tou devan kay BSAP, nou wè konstriksyon kay BSAP la li menm ki sanse kanpe otomatikman, nou pa konnen poukisa, nou pa ka di w poukisa tou, men ke nou pa wè travay ap fèt nan konstriksyon baz BSAP la, nou pa konnen kisa k pase, men nou konnen BSAP ki yo menm toujou sou kanal la, se yo menm ki toujou ap pwoteje tèt kanal la, sitou fas avèk Repiblik Dominikèn ki souvan anvi fè sa k rele yon dap piyanp nan tèt kanal la, ebyen zanmi entènot BSAP yo menm yo toujou enfatigab, nou konnen se sèlman ti gerit sa yo menm yo genyen, ebyen nou wè konstriksyon baz la li menm li kanpe, nou pa konnen kisa ki koz sa, nou pa ko pale avèk BSAP li menm pou l di nou kisa k pase, poukisa konstriksyon an li menm li pa kontinye, nou konnen se yon konstriksyon ke dyaspora a li menm l ap envesti ladan l, ebyen toujou sipòte BSAP paske travay BSAP la li menm li pa janm kanpe, e n ap soulinye nan seyans benyen ki te genyen nan tèt kanal la kòmanse le 14 pou rive le 19 me, ebyen sa koute avèk moun Maribawo yon jèn ti gason anviwon 12 an, lavi yon ti jèn anviwon 12 an pèdi nan masak la, nou vin jwenn li nan espas dlo a la kote ke jij depè te fè konsta e mennen l nan mòg pou yo kapab fè swit nesesè avèk kadav la. Vwala, e zanmi entènot, depi se jou, BSAP li menm yo entèdi moun fòmèlman e benyen nan tèt kanal la, sitou akoz de pwofondè ke yo te fouye kanal la. Nou konnen kanal espas sa se yon espas ki fouye, ki genyen wòch, de gwo gwo wòch anba l. Ebyen, zanmi entènot, jodi a la, BSAP li menm li entèdi moun fòmèlman benyen sou tèt kanal la e se yon desizyon ki respekte pa moun nan zòn nan ke nou felisite yo pou sa, ki respekte desizyon kote ke BSAP di yo pa vin benyen nan tèt kanal la, ebyen yo kite tèt kanal la an repo e jan n ap gade la zanmi entènot. Ebyen zanmi entènot, nou te pase fè w vizite kijan kanal la li menm li leve e jodi a. E pi w ap jwenn nan plis nan pi pwochèn videyo nou e ki se pou kijan Maribawo li menm l ap fonksyone, kisa ki genyen, kisa k ap di. Ebyen zanmi entènot, se te zanmi pa w ki t ap pote pou ou kijan kanal la li menm li leve jodi jedi 23 me 2024 la nan Maribawo. E sa se pyebwa yo nou wè ke y ap byen jere yo la, nou wè baraj ke siwo fè pou yo. M panse ke li enpòtan pou yo kapab pran swen kanal la konsa, menm jan ansanm avèk siwo. Nou menm DAFA 18 la nou la, ki kapab fè nou viv travay sa a. Kontinye pataje meyè fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou. E pèmèt ke travay la li menm, li rive lwen. Ebyen se KPK li ye, pa gen kanpe. Nou va avanse. La, n ap wè jan tout sa bare kounya la. Nou wè sa se baraj ke yo fè pou kapab pwoteje pye bwa yo, siwo ki jere sa. E pa bliye konekte ansanm avèk nou. Se Tafa 18 Live. E pataje. Mèsi a chak moun ki konekte avèk nou. Mwen renmen nou.